Bonjou, bonswa tout moun ki deja abone e ki pral abone ak Teknoloji an Kreyòl oubyen TK. Jodi a, nou vle fè w konnen kisa Teknoloji an Kreyòl ye, ki misyon nou e ki objektif nou pou nouvo chanèl sa a. Rete branche, n ap tounen tousuit aprè. Mèsi dèske w rete branche. Teknoloji an Kreyòl oubyen TK se yon platfòm ki fòme moun an liy, sa vle di nou itilize YouTube, Instagram, Facebook elatriye. Platfòm sa a reyini pwofesyonèl, amatè ak pasyone teknoloji pou pataje konesans ak eksperyans, brase lide, bay konsèy pratik e aprann bagay ki konsène nouvo teknoloji enfòmasyon ak kominikasyon yo. TK ap pèmèt teknoloji rantre lakay ou an bon kreyòl. Misyon nou se ede chak moun ki pale kreyòl dekouvri ak konprann kòman itilize nouvo aparèy teknoloji yo selon nòm yo. Objektif TK se founi zouti ak sipò teknik ak tout moun ki pale kreyòl pou fè fas ak evolisyon teknoloji a, mete nou nan yon nivo pou n konprann tout nouvo aparèy k ap soti prèske chak semèn yo. Nan fason sa a, n ap ka itilize aparèy sa yo oubyen rezoud kèk pwoblèm teknik ki konsène nouvo teknoloji enfòmasyon ak kominikasyon yo. Rèv nou se wè tout moun ki pale kreyòl jwenn konesans pratik e kapab itilize nouvo aparèy teknoloji yo pou reponn ak bezwen kominikasyon yo. Youn nan pwojè n yo se òganize seminè de fòmasyon pou n ede moun ki ta renmen konnen kòman itilize aparèy elektwonik yo. Si w bezwen plis enfòmasyon, ou ka kontakte nou sou Facebook oubyen Instagram, epi m ap mete imèl nou anba videyo sa a, w ap ka kontakte nou ladan l. Pa ezite fè n konnen kòman nou ka ede aprann plis de teknoloji, paske se rèv nou, se vizyon nou, se pou sa nou la.